Kòman m konprann sa? Menm lè m te peye mamit diri a 40 dola, mwen menm te pito ret lakay mwen gade menm fè 1 an se pou Jovenel ta ale. Lè w byen gade, ou gen yon ekipe anndan palè nasyonal. Ou pa gen souf. Sou Aristide, m te konn ap peye ti sak diri a 45 dola. 9 mamit la wi. Sou Martelly, ou peye l menm pen pèp la. Sou ganstè sa k rele ke Jovenel la, bon sa gade bon sa se koupe kou nèt. Sa l vini vre pou l tiye tout pèp ayisyen. Misye pap fè yon pa ke pou l moute avyon, penitansye dwat ke pou vòlè sa ale. Kidnapè sa. Ki efè on jou peyi bloke, peyi lòk la fè sou nou? Mwen l pa fè m anyen. Menm lè m te bwè dlo sèl, m te pito ret lakay mwen. Fè nenpòt 1 an se pou ekilpe palè nasyonal sa ta met kò l deyò. Lokatè palè nasyonal sa fò l ta met kò l deyò. E n ap mare l kanmenm. E nou pral goumen la ankò la se pou peyi a fè nenpòt on mwa lòk ankò pou vòlè sa ale. Viv Aristide!